Salut, non m se Pierre Dutesse. Nou retounen ankò pou nou pataje sijè sa, Comment briser les oppresseurs de nos âmes. Ebyen jodi a youn nan opresè ke nou pral pale de li menm, se l'esprit de la peur. Esprit de la peur k ap fè ravaj dans le monde entier par maladie, par chômage, par des épreuves familiales, ki pase tout fason pou brize le monde, pou fè moun gen pè, pou fè moun gen kè sote. Jodi a nou vle rantre avèk yon tèks ke nou jwenn nan labib, se Lik 9 vèsè 1, kote Jésus réunit les 12 et leur donna le pouvoir et l'autorité de chasser tous les démons et de guérir les maladies. Ou jwenn Jezi la, li te rele 12 disip li yo, 12 apot li yo, e li te ba yo pouvwa, li te mete pouvwa nan yo, li te met otorite nan yo pou yo te chase tout demon e pou yo te geri tout malad ke yo jwenn. So, sa nou jwenn nan Jezi, lè yon moun aksepte Jezi, Jezi transfere pouvwa l e Jezi transfere otorite l nan vi kwayan an. So, lè nou jwenn le mo pouvwa nan labib, se an grèk, se le mo dynamis. Mo dynamis lan vle di, lè Jezi met pouvwa anndan yon moun, li mete kapasite, li mete konpetans, e li ba moun nan avoir le droit, li ba moun nan l'autorisation de faire. Sa vle di, so, si w ta vle konprann la notion du pouvoir dans la vie du croyant, Bondye ba kwayan an pwisans, se pouvwa des prodiges, pouvwa des miracles. So, depi w aksepte Jezi, Jezi ba w pwisans pou fè pwodij, pou fè mirak. Pa sèlman sa, Jezi enkilke yon lòt pwisans anndan kwayan an. Li enkilke sa k rele lotorite. An grèk, lotorite se le mo exousia. Exousia ki vle di Bondye vin ba kwayan an administrasyon, li ba l le gouvernement, li ba l le dwa. E sa vle di, lè Jezi bay kwayan an otorite, li ba l la puissance de faire, li ba l la delege. Moun nan vin yon delege du royaume, se tankou moun nan vin yon ofisyèl dans le royaume de Dieu, se tankou kwayan an vin yon majistra. Li gen pouvwa pou l egzekite mirak, li gen pouvwa pou l bloke demon, pou arete demon, pou kraze demon. So, kounye a, selon Lik 9, vèsè 1, Jezi mete pouvwa l nan ou e Jezi mete otorite l nan ou. So, kounye a, nou jwenn ke nan sa k fè Jezi mete de kalite sa yo anndan kwayan, se paske nou nan yon mond kote Labib di nan Efezyen 6, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. So, lespri sa yo, se yo menm ki pote dezòd, espri sa yo, se yo menm ki pote kalamite, ki pote dezawa. Se poutèt sa, Jezi te resisite. Lè Jezi prale, Jezi di, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Sa Jezi ap di, lè m avèk ou a, Jezi di m avèk ou par la puissance et la présence du Saint-Esprit nan lavi ou. Men mwen kite w avèk pouvwa mwen, mwen kite w avèk pwisans mwen. Sa vle di ou gen pouvwa pou w defè tout sa espri malen sa yo fè, ou gen otorite pou w bloke yo, pou w arete yo, pou w anchene yo, o non de Jezi. Kounye a, nou pral wè kòman ke, kisa lapè ye. Lapè se yon santiman d'angoisse en présence ou à la pensée d'un danger, d'une défaite ou d'une menace. Sa vle di, sa k fè moun pè, se lè moun wè li anfas yon danje. Moun nan santi gon bagay ki pral rive l. Byeneme, lapè ankò se yon état de crainte dans une situation précise. Gon sitiyasyon ki fè moun nan santi l pè. Ebyen, jodi a, nou pral wè kòman Jezi te ede disip yo avèk espri de la peur, menm lè l te fin mete otorite l nan yo, li te fin mete pouvwa l nan yo, then yo te still rankontre on dyab lapè ki te fè yo tranble. An nou gade kòman Labib eksplike evènman sa a. Sa mennen nou nan Mak chapitre 4, vèsè 35. Ce même jour, sur le soir, Jésus leur dit, Passons à l'autre bord. Ou wè, menm jou swa sa a, Jezi fin travay, Jezi di disip yo, Ann pase lòt bò. Sa vle di, premye pwen n ap wè, Jezi ba yo yn pawòl enspire. Pawòl Jezi s on pawòl enspire, Sòm 33 vèsè 9, Dieu dit et la chose arrive, Dieu ordonne et la chose existe. Sa vle di lè Jezi di yon pawòl, sa Jezi di a, se sa k ap rive. Jezi di yo, an nou travèse, ann ale lòt bò, lòt bò rivaj la. Labib di w nan Mak 4 vèsè 36, Après avoir renvoyé la foule, ils l'amenèrent dans la barque où il se trouvait. Il y avait aussi d'autres barques avec lui. Sa vle di yo mennen Jezi nan yon bak, te gen plizyè bak k ap suiv Jezi. Kounye a nou jwenn nan Mak 4 vèsè 37, Il s'éleva un grand tourbillon et les flots se jetaient dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. Kounye a n ap wè nan pawòl, aprè pawòl enspire a, n ap wè petit a, la promesse éprouvée. Jezi di yo ann travèse lòt bò, imedyatman yo nan chemen y ap travèse, kounye a espri lapè la atake yo. Soudènman gon toubiyon, soudènman gon tònado, soudènman gon gran tanpèt ki frape lamè la, jiskaske bato a soti pou l chavire e dlo kòmanse rantre anndan bato a. Konbyen fwa Jezi ba w on pawòl? Konbyen fwa Jezi ba w on pwomès e ou nan mitan pwomès la, ou nan mitan pawòl la, w ap fè volonte Jezi, epi maladi frape w, chomaj frape w, pwoblèm familyal frape w, angwas frape w, ou pa konn sa k ap pase w, ou just wè w nan mitan lavi a, e lavi a leve kont ou. Ebyen, se konsa disip yo ap fè fas a sikonstans sa a. Aprè la promesse inspirée, n ap wè petit b. Devan sikonstans sa a, disip yo te dwe manifeste fwa yo. Byeneme, byenke nan Lik 9, Jezi te gentan chaje yo, li mete pouvwa l nan yo, li mete otorite l nan yo, byeneme, lè yo fè fas avèk démon de la peur, sa vle di Labib di nan lamè gen sa k rele des monstres marins. Dans la paix, nan Apocalypse 13, Labib di gen la bête qui monte de la mer. Sa vle di lamè, nan Ezayi 27, Labib pale du serpent fuyard ki dans la mer. Gen de gwo dyab ki abite nan lamè. Dyab sa yo kounye a la reine des eaux, yo atake bato a, yo soti pou yo chavire bato a, paske sa Jezi te di a, yo pa vle l rive. Ebyen sa disip nan la promesse inspirée, petit b, kisa nou vin wè? Nou vin wè la peur active des disciples. Et lui, il dormait à la poupe sur le coussin. Ils le réveillèrent et lui dirent, Maître, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? Kounye a, tout 12 apot yo, yo pa itilize fwa yo. Y al kot Jezi, yo di, Jezi, sa pa di w anyen ke n ap peri? Byeneme, sa k fè gen tanpèt, dlo ap mouye yon bato? Jezi li menm li kè kalm, l ap dòmi, se paske Jezi se li kreyatè de linivè. Jezi konnen si l nan yon bak, pa gen dyab ki ta pèmèt yo pou yo chavire bak la. Jezi ap dòmi, Satan ap fè dezòd, Jezi ap dòmi. Sa k fè Jezi dòmi? Paske Jezi gen 12 disip ke li met pouvwa l nan yo, li met otorite l nan yo, anfas pwoblèm nan, yo te dwe kanpe pou yo aji avèk pouvwa yo, pou yo te fè yon mirak, yo te dwe kanpe avèk otorite yo pou yo te menase van an, pou yo te arete van an. Men se pa sa yo fè. Kounye a, nou vin jwenn dezyèm pwen, lè yo reveye Jezi, nou jwenn la foi active de Jésus. Sa nou jwenn nan la foi active de Jésus? Setan reveye. Y al kot Jezi, se pa yo k reveye Jezi. Se Jezi k reveye tèt li. S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer, Silence, tais-toi. Et le vent cessa et il y eut un grand calme. Veye Jezi Sovè nou. Se Jezi ki te di ann travèse lòt bò. Kounye a, men esprit de la peur, rèn dèzo, tout dyab ki nan lanmè, atake bato a pou chavire bato a, paske li ta vle kraze destine Jezi e destine apot yo, men Jezi di no, sa p ap fèt. Kounye a, lè yo reve, lè Jezi pase yon egzamen, yo pa pase, kounye a sa Jezi fè? Jezi reveye li menm. Jezi reveye li menm. Sa Jezi fè? Lè Jezi reveye, kisa Jezi fè? Jezi menase van an. Premye pwoblèm yo te genyen, se pa t dlo a. Jezi al nan sous pwoblèm nan, se van an. Dyab nan dlo leve van an pou leve lam yo, pou lam yo chavire bato a. Premye sa Jezi fè, Jezi menase van an, li fè l konnen ret nan wòl ou. Epi Jezi di mè la, Jezi di lamè la, ret nan wòl ou, fèmen bouch ou. E Labib di te gen yon gran toubiyon, soudènman vin gen yon gran kalm. Lè w ap sèvi Jezi, tank pwoblèm nan gwo, se tank delivrans lan pral gwo. Imedyatman, Labib di, van an sispann e lamè la kalme. Kounye a, sa Jezi fè? Nan Mak 4, vèsè 40, Jezi egzòte yo. Puis il leur dit, Pourquoi avez-vous peur ainsi? Comment, n'avez-vous point de foi? Sa yo te gen la, esprit de la peur atake 12 apot yo. Jezi di yo, poukisa k fè nou pè nan eta sa a? Èske nou pa gen lafwa? Or, Ebre 11, vèsè premye, or la foi est une assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ki mesaj Jezi ap bay devan bato k manke chavire la? Jezi ap bay lè l di w ann fè yon bagay, ou nan mitan misyon an, e kèlkeswa dyab ki atake w pou brize misyon an, Jezi fè w konnen ou bezwen kanpe pou w itilize otorite w, ou bezwen kanpe pou w itilize fwa w, ou bezwen itilize pouvwa w pou w menase pwoblèm nan, ou bezwen itilize otorite w pou w pale a pwoblèm nan, pou w di pwoblèm nan faites silence, paske Jezi di, passons à l'autre bord. Kote ou menm k ap gade kounye a, o non de Jezi, kòmande maladi an, kòmande maladi an, faites silence au nom de Jésus. Di vant fè mal la, tais-toi au nom de Jésus. Di kansè la, tais-toi, faites silence au nom de Jésus. Di p ap travay la, tais-toi, faites silence au nom de Jésus. Maryaj ou k vle kraze, di Satan, faites silence au nom de Jésus. Byeneme, sa pou wè nan bagay sa, Jezi t ap ba yo egzamen pou yo te wè devan yon kalamite, èske yo t ap itilize fwa yo. Lafwa se yon kapasite espirityèl ke Kris met anndan w. Nenpòt sa k ap pase w, se avèk fwa w pou defann li. Kòman Jezi brize espri sa a nan dlo a? Jezi brize l avèk lafwa. Kounye a, nan sa Jezi di w, vous devez commander au vent et aux vagues. Le Seigneur ap mande w, depi se van k nan lavi w, kòmande yo. Depi se vag ki vin pou detwi lavi w, kòmande yo. Destine w, li di, je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Lè yon moun aksepte Jezi, Jezi ba w yon avenir brillant. Lè yon moun aksepte Jezi, Jezi ba w esperans pou aujourd'hui, demain et éternellement. Ou bezwen pran pwisans ou pou kòmande espri yo, pou kòmande vag yo, pou kòmande sikonstans yo, pou di ke m ap fè wout mwen au nom de Jésus. Kounye a, men sa Bondye fè. Nan twazyèm pwen an, vous devez commander au vent et aux vagues de la vie. Petit a, Jezi fè w promesse de secours. Promesse de secours la se Ezayi 41 vèsè 10. Koute sa Letènèl di w, Ne sois pas effrayé, je suis avec toi. Ne sois pas angoissé, car moi, je suis ton Dieu. Je t'affermis, je viens à ton secours. Pour sûr, je te soutiens de mon bras droit qui fait justice. Sa Bondye voye di w? Bondye voye di w, Bondye voye di w konsa, Bondye voye di w konsa, piga w pè. Paske m avèk ou. Poukisa k fè pou w pa pè? Paske Jezi te nan bato a, yo pa t bezwen pè. Poukisa k fè pou w pa pè? Fò w gen Jezi avè w. E sa k fè si w poko aksepte Jezi, w ap koute ansèyman sa a. Fò w aksepte Jezi pou w pa pè, ou bezwen Jezi avèk ou. Li di, Ne sois pas angoissé, pa kite kè w kraze, m avèk ou. Li di, car se mwen menm ki Bondye w, m ap afèmi w. Afèmi w vle di m ap plante w yon kote e m ap fè w rive nan destine w. M ap vin pote w sekou. Pou si m ap ede w, li di, avèk bra triyonfan m. Sa vle di m pa janm pèdi batay. M ap ba w jistis, m ap delivre w. Bondye fè w pwomès sa a. Nan Ezayi 54 vèsè 15, avèk lafwa, koute pwomès Bondye fè w. Bondye di w, si on vient t'attaquer, je n'y serai pour rien. Celui qui t'attaquera tombera devant toi. Nan Ezayi 54, 15, Bondye voye di w, si w wè nan misyon l ba ou a, si w wè nan destine w y ap atake w, Bondye di w atak sa yo w ap resevwa, yo pa sot de mwen menm. Men pwomès de sekou Bondye fè w, depi se moun ki atake w, y ap tonbe devan w. Amèn! Gade tout dyab k ap atake w, di w tonbe devan m o non de Jezi. Gade tout espri kabalistik, tout espri masonik, tout espri voudou, tout espri satanik, di w tonbe. Depi yo atake w, ou nan Jezi, yo tonbe devan w o non de Jezi. Lòt pwomès Bondye fè w, Bondye fè w pwomès de sekou nan Ezayi 54 vèsè 17. Tande sa Letènèl di w, Aucune arme faite pour t'attaquer ne peut te faire de mal. Et si quelqu'un veut t'accuser au tribunal, tu pourras prouver qu'il a tort. Voilà la part que je réserve à ceux qui sont mes serviteurs. Voilà comment je leur rends justice. Moi, le Seigneur, je le déclare. Bondye deklare w, Bondye fè w pwomès. E sa k fè, fò w gen Bondye nan lavi w. Nan tan n ap viv la, fò w gen Jezi nan lavi w. Tande pwomès Bondye fè w. Bondye di w tout zam, Lisifè, lisiferyen, lisiferyèn yo, vodouyizan, mason, kabalistik, yo fòme kont ou, Bondye di w l ap kraze yo. Yo p ap kapab travay. Bondye di, si yo vin akize w, y al nan tribinal Satan. Gen de tribinal, gon tribinal ka Satan, gon tribinal devan le trône. Y al nan tribinal, y al akize w. Bondye di, ou gen dwa pwouve se yo k an tò. Li di, poukisa? Se sa m rezève a sèvitè mwen, se sa m rezève a sèvant mwen, m ap ba w jistis. Lè w se sèvitè Bondye, vèsè sa a pou ou. Si w p ap sèvi Bondye, vèsè sa a pa pou ou. Fò w sèvi Bondye, fò w sèvi le peuple de Dieu, vèsè sa a pou ou. An konklizyon, sa Bondye di w, utilisez votre foi. Nan Efezyen 6, vèsè 16, tande sa Bondye di w, toujours et partout, prenez le bouclier de la foi. Avec lui, vous pourrez éteindre les flèches brûlantes de l'esprit du mal. N ap li nan Bib, Parole du jour. Bondye voye di w, tout kote w pase, pase avèk lafwa. Lafwa se yon boukliye, se yon zam ou kenbe devan w ki bloke flèch. Depi se flèch Lisifè ap voye devan w, les traits enflammés du malin, nan tèks sa vle di, depi se demon Lisifè lanse dèyè w a yon misyon pou detwi w, Bondye di w lafwa w se yon boukliye, se yon zam de pwoteksyon, lè yo voye flèch tou limen sa yo, ou mete lafwa w kanpe, lafwa w brize yo. Jodi a, ki ènmi ki brize espri de la peur? Se lafwa. Lafwa nan Bondye, lafwa nan Jezi, lafwa dan le Sentespri. Kisa pou fè? Jodi a, kenbe fwa w. Kenbe fwa w pou tout kote w pase. Pi se pou w mache a fwa w. Se pou w dòmi a fwa w. Se pou w reveye a fwa w. Dayè, kisa pou w fè? Nan Efezyen 6, lè w gen le casque du salut nan tèt ou, casque du salut a nan armure de combat, li vle di ke depi w parèt nan batay la, ou gentan konnen se ou ki gen viktwa a. Sa k fè pou konnen w gen viktwa? Paske w pa nan peche, ou pa nan fònikasyon, ou pa nan adiltè, ou nan, w ap sèvi Jezi. Kounye a, men sa, men pwomès Jezi fè w. Nan Apocalypse 3, vèsè 21, Jezi di w kontinye batay. Li di, Moi, je suis vainqueur, et je suis allé m'asseoir avec mon Père sur son siège, son trône royal. Alors les vainqueurs, je les ferai asseoir aussi sur mon siège royal. Sa Jezi di w, lè l di w plus que vainqueur, Jezi di w batay jiskaske ou lage dyab la atè, ou mete pye sou kou l e ou koupe tèt li. Kounye a, Jezi ap tann ou. Jezi ap tann ou. Menm jan l te gen viktwa a, l ap reye a Papa l. Ou menm ki nan Jezi, k ap lite, ou menm ki batay, ki kenbe lafwa, jiskaske w fèmen zye w, ou gen viktwa a, ou pral chita sou menm twòn avèk Jezi. Sa menm twòn nan vle di, ou pral dirije le monde à venir. Kisa pou fè? Kisa pou fè? Premyèman, kisa pou fè? Ou bezwen la parole inspirée de Jésus. Dezyèmman, ou bezwen la foi active de Jésus. Twazyèmman, vous devez commander au vent et aux vagues. Katriyèmman, ou bezwen itilize votre foi. Que Dieu vous bénisse. Si w bezwen priyè, rele nou pou priyè, rele nou pou konsèy. Ke Bondye beni w.